Madam, mesye, bonjou, bonswa. Depi l fè lè sa, se emisyon pa nou an ki rantre lakay nou, emisyon Gad figi n. Ayiti sou mòd dechoukaj. Sa rive la, se akoz de dirijan, fanm ak nèg k ap dirije peyi sa ki pa wè enterè pèp, ki pa wè enterè peyi, ki p ap travay an favè pèp. Kòman n vle, mesye dam, pandan pèp la nan on mizè atwòs, li pa ka manje, li pa ka monte chodyè lakay li, li pa ka bay pitit li manje. Gon lekòl ki pral ouvè nan degwenn li la, li poko wè kòman, kijan l pral fè pou l voye pitit li lekòl. Mesye, nou pa serye ditou. Gade se nou menm ki rekile dat lekòl la paske nou rann nou kont anpil paran pa an mezi pou te voye pitit yo lekòl an mwa septanm la. Epi pou n deside nan moman sa pou n monte gaz. Nou te mete 50 goud sou li, Pèp la di, oke, sa va, m ap swiv nou pou m wè kisa n pral fè. Paske nou te di l, n ap konstwi lekòl, n ap konstwi lopital, n ap peye pwofesè lekòl piblik yo, n ap pi byen peye polisye yo. Poutan, anyen pa janm fèt vre. Se manti n t ap manti l. Fè yon konsta de nou. Li wè nou sou pawòl. Nou se ekip moun k ap bay pawòl, fè l dòmi. Li di nou non l pa dakò pou n monte gaz la. Li pa vle n monte gaz la paske l konnen li pral plis nan mizè, li pral plis nan pwoblèm. Deja l nan mizè atwòs, anpil nan yo se chat k ap dòmi nan fouye dife lakay yo. Wi, m dakò avèk nou. Sibvansyone gaz la, se yon gwo defisi l ye pou Leta. Men, se sèl bagay, se sèl fason pèp la jwenn yon ti goute nan men nou. Se sèl fason, se sèl manyè nou voye yon bagay vin retounen jwenn pèp la. Paske lajan taks pèp la pa janm fè anyen nan peyi sa. Konbyen wout li wè k ap konstwi? Konbyen lopital li wè k ap konstwi? Konbyen kantin popilè n mete? Pandan n te di n pral fè sa avèk 50 goud la. Sa rive la jounen jodi a, se paske zòrèy nou pi long pase tèt nou, nou pa mete nou alekout pèp sa a. Nou wè pwòp enterè nou. Nou vle ogmante pri gaz la, se jis paske nou wè se yon kòb ki cho, yon lajan tou kwit. La n ap ka fè kòb la pi rapid, pi vit. Wi. Sibvansyone gaz la se yon defisi pou Leta. Men mesye nou dwe pèp la sa. Gen lòt kote nou te ka al chache kòb sa pou n sibvansyone gaz la. Se pa gaz la pou n ta oblije monte. Nou te ka al chache l nan pò nou yo, nan dwàn nou yo, ke lajan ap gaspiye. Moun nou bay franchiz yo, ki pa merite franchiz yo, nou bay yon ekip moun franchiz ki gen yon lajan ki kapab peye dedwane machandiz yo. Jis paske nou vle fè zanmi nou, fè kè zanmi nou kontan, nou vle fè zanmi nou, kolòn nou plezi. Mesye, se vrèman egzajere. Pou n deside pou n vann yon galon gaz 570 goud. Deja, pèp la t pa ka achte yon sak diri deja la, li t ap plis pa ka achte l. Se yo 3, 4, 5 ki ta pral mete pou achte yon sak diri. Paske gaz la se yon pwodui transvèsal li ye. Chak fwa li ogmante, kou lavi a vin ogmante. Kous machin yo vin pi chè. Manje vin vann pi chè. Jounen jodi a, mòd dirijan ensousyan sa yo, kat sa n lakoz ki rive nan peyi a. Nou lakoz anpil moun pèdi biznis yo. Anpil moun pral nan chomaj. Moun sa yo ki fè ti biznis sa yo, anpil nan yo se lajan yo prete. Lajan labank ki nan men yo. Yo pèdi sa, yo gendwa pa janm ka refè biznis sa ankò e fòk yo peye labank. Nou menm ki lakoz. Nou menm ki koz sa rive la. Gen anpil moun ou wè ki pote yon sak diri sou tèt yo k al nan dechoukaj ki pran yon sak diri nan tèt pou y al lakay yo, moun sa yo te gen dwa pa t janm ka achte yon sak diri, te gen dwa pa t janm ka met yon sak diri lakay yo paske l vann chè. Kounye a la n ap pale nan moman an la, 1000 goud pa ka bay 3 moun manje nan yon kay. Epi pou n deside pou n monte gaz. Sa m wè k ap pase nan peyi a la, se nan tout depatman yo, nan tout vil yo, pèp la soulve. M pa wè kòman ki jan PM Ariel Henry pral fè pou l kòlmate sitiyasyon sa, pou l remedye sitiyasyon sa. Paske lè a grav. Bagay la anpire. E sa rive nan moman, apre kèlke jou, PM nan te fè yon vwayaj aletranje, li di l t al chita pale avèk de envestisè pou vin envesti nan peyi a. Alò ki peyi l ap pale a? Yon peyi ki gangsterize. Yon peyi ki gen kidnapin. Ou panse, menm si se te yon verite, ou panse moun sa yo pa gen zye? Lemond se yon ti pla men l vini, li ye avèk rezo sosyo yo. Y ap gade tout sa k ap pase Ayiti la. Eben, moun sa yo se moun fou yo ye, yo t ap vin Ayiti, vin envesti lajan yo la. Jan nèg renmen fè foto, videyo. Jiskaprezan, a no jou, nou pa janm wè ti foto nèg fè, videyo nèg fè avèk blan. Jan nèg renmen blan. Nou konn wè gen dirijan nou yo, yo tèlman renmen blan, pè blan, nou wè yo menm rive ap rale ke vès blan pou yo fè yon ti pale ansanm avè l, pou yo ba l lanmen. Se sur sa ki pral, ki pase la a. Bagay yo pral pi grav, yo pral gen de konsekans ekonomik enòm sou Ayiti.